menm, wi, e sa menm. E sa menm pou mizè m pase avè w. Enhen, pou mizè m pase ansanm avè w, kounye a la, e bay sa ou vin kwè. E bay sa ou vin kwè. Se pa kwè m kwè, cheri. Ou konnen nèg la kandida, cheri, mezanmi, cheri. Sa m di w e pa konsèy m di w. Li te rele m pou m te ka bay kèk konsèy de eleksyon li prale a. An men oke, cheri. An men oke, cheri. An men oke, cheri. Bon, m di gen nou pa ka nan kont. Se konsa menm yo ye, moun nan konsa. Ti nonm sa pa janm pa bon mède kò, kounye a nan goumen bezwen mete nan madanm mwen la. La, paske lòt la pral nan enpi eleksyon. Ba lòt la koulin. M te vin, m te vin wè w pou n al manje. An men cheri, an men jan ye nou prale. Ti mesye m ale non. An nan nan, nan lakay la. Cheri konnen w. Mesye, koute bay moun nan. Nou pa gen moun ki ka fè nou kite cheri, ou konprann? Nou pase mizè anpil avèk sa. Anpil mizè, nou pase anpil mizè. Mesye, mesye, nou pral kraze sak la. Wè m gentan dakò frè. Yo, depi wè manzè vini la, pi ba ap jere bagay sa yo. Yo. Kòman baz? Yo, wo. Misye ou konnen pot ko nèg sa yo non? Ale, misye twòp. Misye ta souke misye, ba, misye ta manman baz. Manzè chita, mesye. Yo, ou rele m nan baz. Pa gen pwoblèm pou kanpe non. M t ap pati avèk Fayou. Pa gen pwoblèm pou kanpe men. Bay manzè mèt chita. M t ap pati avèk Fayou. M konnen depi ou rele m bay enpòtans. Bay di. Pase ki di ou gen la. Bay mwen, konnen bay. Bay taksi sa, men m pa renmen bay sa pou ou non. Vye bagay moun ap goumen nan fè gaz la. Baz ou manje. Kisa ye la? Baz kidnapin baz, ou konnen m M deja la. Oh, bon, ti moun idiyo ap pran pòz. Yon moun sa pran pòz twòp. Vye granmoun, oh, le pè. Misye ki. Li pral nan eleksyon. Oh, misye pral nan eleksyon. Misye ki konpri? 100 000 vèt devan l. Baz la nan men nou. An menm tan, yo, Bwaloupa menm. San pitye menm. Ki nèg sa? Misye nan baz la, pa. E kiyès? Se pa kòk? Kòk. Misye menm pou ti bebe nou pa gen respè menn. M pa konn si se telefòn nan. Bay, bay, fè, fè ti nan bò. W ap rele l oubyen? Rele misye tou, mezanmi. Yo, kòk, nou bezwen nan baz wi bro. Ah, dat n ap tann ou la menn. Kòk, ki bagay fanm sa? Menn nou bezwen nan baz, menn kite fanm nan lakay vin jwenn nou baz. Men n ap tann ou sou plas la. Nèg la bay kòb wi. Ap pale nèg la di bay kòb. Li di la vini. Oh, misye fanm kòb li pa bezwen. Jina wè m pa ba w manti. Wè talè nèg yo t ap pale m de afè de bagay lekòl. Te gentan pale nèg yo. Ki bagay lekòl sa? Nèg yo pran tèt mwen rapid m gentan nan tèt. Mesye dam, se pa nan zam n ap fwote non, dayè m deja gen yon vye moto men li ka byen brase sou li men pa gen gaz sesi. Kote yon pasajè lè w tande yo di w, lè w mande yo yon vye 50 goud, yo di w 25 goud e bagay sa pa alamòd. Achte 25 goud. Pran 25 goud nan men moun, sa w pral fè avè l? Li pa ka fè anyen non menn, li pa ka fè anyen. Bon, kote komedi a vann. Mesye, mesye, bay 25 goud sa. E ki dat sa kòk poko vini? Oh, sa k ap fèt la mesye? Oh, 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 oh. Mesye, final. Men lòm nan. Oh shit. E bon gen jile bay. Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Gen de moun ap pale de la Magali, kiyès? Men manman m! Woy! Men manmi! Men manmi, se la pou dat la, manmi. Cheri, mezanmi, m kontan wè w pitit mwen. Mezanmi, gad pitit la, mezanmi cheri, mezanmi, ou bèl wi, mezanmi. Ooh. Kòmsi e sèl manman w wè la? Pa fè jalou, pa fè jalou. Ou pa ta salye m tou? Wi, pa fè jalou. Wi, sèl manman w te wè la, ou fè m fè jalou. Mezanmi, ou pa konn kòman m kontan wè w pitit. Manman m depase. Mezanmi, pitit m pa wè kilè pou te vini non, pitit. Tè a cho manman. Ebyen, n al chita, n al chita. Ou pa pot kaka pou mwen? Non, se pa pou dat m vin la non manman. Mesye, e nèg ki gen plis frechè nan baz la bò lakay la e menm nan blòk mwen. Misye pa djòlè non. Epi misye fè gran lam de drip tou. A wi sa gen nan baz la la mesye dam. Ah, ou konnen. Mesye, nèg poze men nèg poze. Misye si pa vin a bon. Misye pa pa gen mwayen men akoz de gaz la la bay pwoblèm men. Alò gen yon mezanmi. Bon mwen menm de twa kèk grenn moun paske m ap antre andeyò, m pa ka jwenn yon moun mezanmi oh. Se fason de san repons. Moun yo pa gen chaj. Koute andeyò, m bezwen fanmi, m pa jwenn moto, gen machin ki mache. M oblije pran a pye. Tèt chaje. Se depi maten m bezwen woule la menm. Pwoblèm kòb k ap fè bagay la. Men, kounye a la, si n pa degaje nou jere tout bagay yo la, kounye a la, n ap jwenn kòb. Kisa pou n jere? Kisa l ye? Kisa pou n jere? Pa nèg ta vle l non, frè m. On vye peyi tou. Se sa k ap trennen nou la, se sa wè se vye kalkil, men, k ap fè non. Deja konn son pit yo ye menn. Sa konnen. Se ti bagay sa deja nan yon baz k ap jere. Deja gen Abraham la. Li avè nou, Farinay, Gina, men. Bon bagay. Se pa baz pou nou baz, fè baz pou n al travay, se pa baz travay. Travay la se kidnapin menn, kidnapin, kidnapin, bare mache. Se mwen menm, se mwen, m son nèg san fwa. Kote l ye m la, li te mèt se ti bebe a menm m ap sakrifye. Alèz monchè. Ah, san pitye. Ya. Deja. Alèz monchè. Ah, san pitye. Kraze. Deja nou, kraze sa. Deja mwen vin avè afè m. Mwen ka papa baz. Nou fè konbyen kounye a la? Pa gen pwoblèm. Kèlkeswa wòl nou ban m jwe, m ap jwe mesye. Mwen m san pitye, m gaye deja. Kèlkeswa wòl la, m ap jwe. Kon san pitye, m ap ba w dezyèm baz. Wi, pa gen cho non, cho. Men se mwen kanmenm. Pa gen cho. M ap tann ou. Poukisa n pa planifye pou n fè kidnapin? Non, poze, nou pa fè kidnapin, nou pou menm jere bagay. Yon moun ki di a twò frekan, m ap fè misye peye djòl li. N ap leve toule twa timoun. M kwè pral gen eleksyon. Monchè, kòb eleksyon nan men nou. Nan men nou. Nou pral di mesye achte machin. Achte machin. Nou pa gen machin nan men nou. N pran moto. Bagay sa pa la ankò. M pral mete bay kat wou. M ap kondwi. Nan de wou ankò. Ou wè? Mesye, ki sa n pase? Sa w panse nan bagay? Sa w panse n te kapab? Ki non w panse n te ka jere nan bagay sa yo? Ki non n te ka bay baz la, leve? Se ta fèm nan ta bon. Non, ta gon non kriyèl. Kriyèl, kwa. Non, ta kriyèl, wi, apa. Non, ta kriyèl. Depi kote nou te nan menm liye. Nou ka bay san pitye. Bay san pitye. Team sakrifis. N ap lage l sakrifis. Depi l tonbe nan men nou, n ap sakrifye l. Team sakrifis, team sakrifis. Sa bon, m kanpe de sa. Mwen depi se fanm nan m kenbe bòs. Ou konprann, depi ou wè m rele m jeneral la. Fò m pull up li anvan. Jeneral la, dezyèm chèf, bagay sa yo, twazyèm chèf. Dezyèm chèf, wi. Ki nèg ki dezyèm chèf? Ki nèg ki twazyèm chèf? Ki nèg k ap pran? M avè w, mwen m avè w. W ap pran? Dayè mwen, yo mèt ban m dènye nimewo m ap pran. W ap pran dènye a? Twazyèm nan, twazyèm nan. Yo, ou konn kondi moto deja? Ah, ou konn, wi. Ah, no pwoblèm, frè. Men nou deja ok. Nou ok la. Se sou tèt Gidi pou nou fè machin nan. Pa gen pwoblèm. Ya, men a kondisyon e mwen k ap chofè machin nan. Papa. An lage baz la. Men fò n lage baz wi. Ya. Mwen deja avè m. M deja avè m. Non baz, a jwe a fò non. Sa n ap fè Abraham, n ap lage. Men nou la, nou la, men. Non men nou konnen gen kèk bagay m pral jere. Men n lage. Bi yo, nou deja ap pale. Se nou la toujou la. Nou poste nou la. W ap rete? M konn jan nèg yo la, monchè, ou konnen. Bonswa nèg yo, mwen m gentan gon bagay nan vant mwen, mwen ret la avan. Eben, lage nou papa. Eben, jere lè a, yo lage. Sa ou menm tande bari ap frape, e gad kiyès ki nan bari a nan? Kiyès ki dwe ap frape deyò a la kounye a? Sayou! Sayou! Antre! Sayou! Oh, chérie. Pitit, a jan mizè m pase pou m rive la. M soti si lontan, m pa ka pa rive. Peyi lòk pitit, peyi bloke. Peyi a cho vre. Bondye, kòman moun yo ye pitit, sa nou fè menm? Ah, anyen menm, anyen. Mezanmi, gade moun yo, gade moun yo. Kote lòt moun yo? Manman m anndan. Wè. Manman m anndan. Sa ye granmèm ta yo, di m sa fè non. Anyen menm non. Mezanmi, mwen kiyès ki la? Kiyès ki la la? Mwen manmi m ki la. Kote manmi? Kote manmi ye la? Manmi anndan. Di manmi m vini, m anvi wè moun yo mezanmi. Manmi men dje a. Manmi. Ti chita pitit, m bouke. Pa de mache, m pa mache, m pa ka jwenn machin, m pa jwenn moto. Manmi. M oblije pran wout la a pye, m di m pa ka pa vini. Manmi. Mezanmi, mami, fò mwen mami. Mami, fò vini pou mwen, mami. Pa de mizè m pase pou m rive la, non. Mesye, nèg yo bloke wout la anba a la menn. E pi wo a nan lekòl nasyonal la m ap monte la, yo fè m pa ka pase a moto, m oblije kite moto a anba a la menn. E m ap mache nan wout la la, m pa konn lekòl nasyonal la byen. Ban m fè yon ti mache toujou. Waw, lè a gentan rive sou mwen, m al tande diskou kazèk la. Te m mache prese pou m ka rive rapid. Paske se a 9 è l te ye, kounye a men lè a li pa. M tande mwen menm fò nèg mwen an bon paske m tande nèg ki pral nan eleksyon sesi sela ba e nèg mwen an ki pou bon. M pa ka nan bagay sa a monchè. M ap wè. M ap mache nan wout la la, m pa konn kote lekòl nasyonal la ye. Demwazèl, pale silvouplè. Hey, pitit, kòman aktivite w ye menm? Sa va, m la, Oh, Manmi! Kòman w ye, pitit? Mezanmi! Manmi, mezanmi, ki sa regle? Ay, pitit, m pase nan raje a nou rete, nan raje a nou rete. Sa w konnen, m pa t ka rete pale, m te jwenn n ap Pa di sa, manmi, pito nou rete nan raje a nou anpè. Wi, pito se konsa w pa ka viv, non. Mezanmi, se konsa, sa w konnen. Dlo a nan bouch ou pa ka vale l, non. Mezanmi, pwoblèm, pitit, m nan eleksyon, m bay pè, ansanm ak konpè Gigi, m prale la nan eleksyon an, m prale la, li pral fè yon diskou nan lekòl nasyonal la. Kòman w ap di sa la tou, se pou sa Se la m prale pitit. Se pou sa m Anben, sa w konnen, m ap devan, m ap devan, n a jwenn mwen nan lekòl nasyonal lòt bò. Ah, w ap devan nou. Eh, Tayou, men rantre vye chèz yo, wi. Anben, wi, sista, kisa n ap fè? Ok, manman. Mezanmi, sè m, mwen byen wont la wi, sè m, mwen wont piske mwen pa t la. Bon, mwen pa renmen jan manman m fonksyone a la menm ditou. La Pa di sa, sista, pa di sa, paske nou pa etranje pou mwen. Non, Menm ke m pa t ap viv avèk nou la, men nou toujou pa m, se menm nou menm nan. Se byen se vre nou pa t gen tan, nou pa t konn si nou t ap vini. Paske se bridsoukou m vini, bon, malgre sa la, pa de mizè m pase, men obliga m di fò m vini jodi an paske fò m jwenn avèk manman, paske m konnen manman pral nan bay eleksyon sa yo, m di fò m vini, pou m pa konn kisa n ap fè, paske, way, peyi a bon, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Pou m vini la, anba bal, anba kout wòch, anba dife m pase pou m vini la. Mezanmi, nan wout la, mwen wè wòch fè tè. Wòch a kounye a pitit, sa regle. Kounye a ou gen mennaj, sa fè menm? M poko nan mennaj pitit, m poko. M ta byen renmen sa pitit. M ta byen renmen fini avèk pitit mwen ankò. Pitit, m bezwen fini ansanm avèk bagay sa pitit. Afè bagay inivèsite sa pitit ban m pwoblèm. Non, li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm. Pa dekouraje. Sèm, kounya m lekòl, kwè nan sa w ap fè a. Mezanmi, m pa wè nan kilè m ta leve men m atè. Enben ou konnen, se mwen menm ki pi gran, si m poko fè anyen pou manmi, m pa di se ou menm ki te pral fè yon bagay pou manmi. Men, trè byento la a, pa twò lontan, m ap leve manmi atè, paske m ap travay pou sa la. Mezanmi, gade peyi, gade peyi a, mezanmi, peyi a cho, peyi a sa wè vre. Anben, kòm manmi te di ke l ap jwenn nan lekòl la, ann sonje pou n Men sa n ap fè, n ap prale, n ap al jwenn manmi? Wi, m ap rantre sè Jiji. M byen rantre, m ap rantre, m ap rantre. Mezanmi, mezanmi, gade yon deyò, mezanmi, yon kesyon andeyò, peyi a cho, peyi a pi cho, wi. Pandan se cho li cho sèlman. Apre sa, li miyò. Kounye a, lè nou fè isi, kounye a nou pral sòti. Nou pral sòti deyò la. Bonswa. Bonswa. Silteplè, yon enfòmasyon m ap mande w. Wi, fè rapid wi paske m prese, m gon kote m prale. So, nan diskou a m prale anlè a la, men m pa konn kot lekòl nasyonal la ye a. Silvouplè, ou ka ban m yon ti enfòmasyon di sa? Ah bon, la m prale tou wi, anlè a la wi. Ebyen, nou pral ansanm. Ebyen, dakò. Paske e nèg pa m nan k pou bon, m tande anpil bagay nan eleksyon, anpil nèg pale, men e nèg pa m nan k pou bon, e mwen menm ki cheri tout bagay sa yo lòt bò a. Epi se isi a wi pou genyen. Non, isi a pa ka genyen, nèg pa m nan k pou bon. Non, nèg pa m nan k pou bon, cheri. Non, nèg pa m nan k pou bon. E pou sa m vini, tout bagay yo gentan di lòt bò a, e yo deja konnen. Te mèt te retounen mwen isi a bagay nèg pa m nan pou bon. Non, kazèk isi a, isi a pou gen kazèk cheri. Non, pa ka gen kazèk isi a, nèg pa m nan pou bon. Oh oh, m di isi a pa bon. Mesye Kòk! Kòk! Farinay! Yo, yo, yo! Adyen, adyen tchou! Adyen freo! Adyen gang! Se la men. Adyen. Pa menm pa sou ba moun respè. A mwen, bon mwen pa mouye. Yo. Ou al nan yon diskou la, eh. Sa. Lè n fini nou gen pou n ale. Bon gangan, pa jwe, nou pral koupe mòn nan, eh, frè. Ap di ma. Pral koupe mòn nan, eh, ou konnen. Fò n met bagay nan mouda nou. Ale, wi. Nou pran bagay deja. Nou pral nan diskou a, epi apre pou n ale. Al koupe mòn. Ale, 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 ale. chaje, man. M pa kot misye la, man. Paske jan peyi a ye la, paske nèg pa ka fonksyone konsa m di w la. M pa kot misye la menm pou m wè, jis pou misye ta ban m yon ti djòb menm. Bagay sa yo, paske nan moman an la, m gen pitit, m gen madanm, kèk nèg pa ka fonksyone. Ou konprann? Paske bagay yo se bras yo ye. Ou wè sa m di nou, bagay yo se bras yo ye menm, paske. Ay. Jodi a la, gwo travay ki pral fèt la jodi a la. Gwo travay. Ay, pral bay diskou la. Ale bon. Avan m soti, ban m rele Fayou pou m wè si m bon. Fayou! Fayou! Vin gade pou wè si papa w bon. Eleksyon, eleksyon pral la papa. Bon, non, e pa eleksyon jodi a la non. Ban m ranje kepi a byen, fòk ou met kepi a byen nan tèt ou pou pran nan eleksyon. On gwo diskou m pral bay anlè a la. Ou vrèman bèl wi papa. Ah bon, ou konnen, lè m rive anlè a la, moun yo ap kontan wè kazèk la wi. Bon, m te gen yon sekirite k ap vin la jodi a la, m poko wè l non, m pa konn sa k pase. Se li menm m ap tann la pou m ale wi. Mesye, gade m antre nan lakou nèg la m pa di yo men. Ah, chèf nou menm, nou ale. Se pa nan wout la tou l ap vini wi. Fò w al nan diskou a tou wi, paske ou pa ka ret chita la pou kò w non. E kòm m pa gen kat la papa. Non bon sa pa anyen, ou pral nan diskou a, m panse lè nou fini nan diskou a, n ap desann anba a, n ap tou pase nan ONI an pou w ka tou fè kat la. Sa e fò w al vote m tou. Wi o, fò m vote papa. Ok, kote Roldy? Nan anndan wi. Rele Roldy pou mwen. Roldy! Y ap rele w. Oh, chèf mwen! Depi talè, m ap rete tann ou la, wi, chèf mwen. Se vre? Wi, depi talè m ap rete tann ou la. Depi talè a tou, wi. Paske m antre la, alò. M antre la, m antre la te fèmen, alò m antre. Oh, se pou te rele, nou t ap vin jwenn ou. Ah wi, pou lakou a gen chen tou, m pè, ou konn sa m di w la. Enben, chèf mwen, sa k pase la, nou pale la, e fò w ban m bon sèvis wi, chèf. Ah, ou konnen nou la pou sa, nou la e sèvi e pwoteje. Paske ou konnen depi m fin bon nan eleksyon an la, epi, oh, pitit mwen sa. Oh, ou pa bezwen pè, pitit mwen, ou pa bezwen pè, se sekirite m, paske ou konnen nan dosye bagay kazèk la, la, jodi a, e diskou m pral fè la, e se chèf mwen, ou pa bezwen pè l. Ah, se sekirite w? Ya, sekirite m li, ou pa bezwen pè. Ah, men yo fò m sekirite tou wi. N ap jere w. M ap jere w, piti. Enben, chèf mwen, sa n ap fè la, nou prale wi. Wi. Enben, bon sèvis wi. M ap mete gwo materyèl nan men w la, apre sa, epi m ap jere w, boul lajan. Nou pral brase peyi a la. N ap brase. Men, papa, nou prale tou? Wi, nou ka ale, wi, nou ka ale. Mwen m pa p rete la pou kò m non. Enben, Bon, m ap fè kòmand gwo materyèl pou m met nan men w. Enben, ann ale non, Roldy. Ou pa fè, se yon diskou m pral bay, ann ale. Nou pral wè jan papa nan pale bon franse anlè a la. Wi, wi. Enben, ok, ann ale. La wi. Mezanmi, timoun, piga nou anreta, nou anreta menm, dat Nou deja anreta. Nou pale anpil, nou bay lè pou nou fin pale. Nou jis pa chalè. On bagay granman sou mwen ankò. Ah, ma. Bon, wè, m tèlman swe. Solèy la vrèman cho, sista. Ti solèy la cho, pitit. Mezanmi, tèt chaje. Medam, kòman nou ye? Bonswa. Sa nou ye? Kòman nou ye la? Ebyen, nou antre nou. Ebyen, nou antre. Patiente. Se pa prank pitit ou mete la. Mwen menm, m pa konn pou lòt moun. Mwen menm se pou pè ki di m. Paske, gade bèl kò l nan li fè dèyè a pou nou benyen. Mwen, m pa konn pou nou menm. Mwen depi wè solèy la kòmanse moute la a, se nan kannal la m prese. Nan kannal la m prese. Mwen menm pou pè. Pè Gidi cheri, pè Gidi li ye tonton. Pè Gidi pa ka bon, e nèg pa l. Ki nèg pa w? Ok. Bonswa. Bonswa. Byen, nou poze? Se kounya n ap pale la, pitit. N ap pale de pè Gidi. Di m sa nou panse. Wi, kisa m bezwen? Kisa m bezwen ankò? Ki pè Gidi de bouda m, pitit? Kisa m bezwen? Yo, Jazz, ban m di sa. Si w pa ka kanpe nan bò pa nou an pou kanpe avèk pè Gidi dèyè w, ou p ap ka la cheri. Pè Gidi p ap ka bon la. Pè Gidi p ap ka bon, nèg pa m nan e pou Kiyès ki nèg pa w la? Kot pè Gidi a? Kiyès ki nèg pa w la? Nèg pa m nan, mwen pou li m vin la. Ki nèg pa w? Kiyès nèg pa w? Ronald. Depite Ronald. Ala misye fèk non. Depite Ronald. Pè Gidi cheri. Timoun, depi nou konnen se pè Gidi k ap genyen, Pè Gidi. Timoun, ba l vag, ann ba. Eh, medam, nou mèt vini, wi. Nou ka rantre, nou ka rantre. Ok, bèl manmi. Pè Gidi yon gwo bout bèf. Yon gwo bout bèf. Nou pa vin fè anyen la. Se diskou a nou vin tande, se li pa lòt se Pè Gidi. Pè Gidi. Pè Gidi. Mwen ka kite peyi lòk sa, mwen jis Pòtoprens. Depi lè m kite Gonayiv la, a pye wi, m fè rès wout la. Nou tout solèy cho a. M pa jwenn machin, m pa jwenn moto. A pye m fè wout la la. Pè Gidi. Wi. Pa lòt. Pa lòt. Pè Gidi. Epi la, m bay pè Gidi, pè Gidi sa m tande a, mwen se pou li sa. Kazèk Ronald li ye, mwen e pou sa m vin la. Bay pè Gidi, pè Gidi. Pè Gidi, pè Gidi, pè Gidi, pè Gidi. Ale, ah. Bon gason tou non, Waldy, mache non. Gad koze. M pa mache la tou. Ou gen sekirite avè w ou pè, gad koze. Oh oh. M pa pè yo.